nèg ki gen yon chen, men se yon chen l renmen anpil. Li di, jou chen sa a mouri, m sere 10 000 dola pou m fè yon antèman pou chen an. Chen an pa pale anpil, m pa konn si se bouch li ki pa kòrèk. Semèn pa pase chen an mouri. Oh! Misye rele woy chen m mouri, m pèdi chen an frè. Misye ap kriye, misye bagay, misye pati ka pè a di, li vin di mon père, mon père, mon père. Pè a t ap dòmi, li frape fò, pè a vin ouvri. Kisa ou bezwen? Li di mon père, se yon chen m genyen k mouri. Se yon chen m te renmen anpil. M ta renmn vin kote w pou chante antèman chen an mwen. Pè a di men ou frekan! Ou se yon gwo frekan pou vin lakay mon pè pou mande pou chante antèman yon chyen pou ou. Chyen, legliz pa chante antèman chyen. Oh! Soti kò w la! Fè m pa wè w, m ap rele lapolis pou ou. M di li men oke mon pè. Se yon 10 000 dola m te dispoze pou m chante antèman chen an. M pral kot pastè a, m bay li. Li di m, men, se jwe m ap jwe avè w, ou gentan fache. Hein, ou te dwe di m chen an se katolik li ye. Ou pa te ka al kot pastè a. Se m li k ap chante nan antèman chen an. Se jwe m ap jwe avè w.